Muscadin li menm ki mete pye l atè a la. E. Kòman nou ye mesye? M kontan wè nou, m kontan wè nou, m kontan wè nou. Pastè, kòman nou ye? Anfòm, pa la gras de Dye. Donk, zanmi vin vizite zanmi. 223 anivèsè. Nou toujou pote fyète a nan kè nou, nan lespri nou, men sitou dan lespwa pou fyète Desalin te ban nou an, pou l kontinye briye. Mentnan, menm si gon moman dobskirite, men sa nanpèch ke lavi souri demen. E piske gen bikolò la, nou espere vrèman yon jou n ap granmoun otonòm lakay nou, nan non Jezi de Nazarèt. Pastè, jodi a la ou debake nan kan 3 me, e vizit lan vle di kisa? Kan vizite kan, lakay mwen son kan. Lakay, se sèl pastè w ap jwenn lakay li son kan. Piske lakay mwen e kan Shalom. Shalom vizite 3 me, se yo m pral wè la. E kamera yo ap wè tout bagay. Donk ann ale, donk, nou avanse. Vwala, zanmi entènot, pastè André Muscadin li menm ki debake nan kan 3 me an, ki vin wè moun ki deplase yo. Fò louvri, fò louvri. Eskize, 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 eskize. Fon ti silans! Shalom Tabernacle de Gloire nan non pastè André Muscadin. M ap swete nou bon apeti e sa n ka fè toujou. Gen anpil pwoblèm, men nou konnen yon pèp ki pa ka manje, se yon pèp ki gen tout kalite pwoblèm. Bon, tout kalite pwoblèm. Manje avan dòmi, manje avan tout bagay. So, resevwa sa nou pote a. Mèsi bokou. Bondye beni nou. Pastoral la, nou te dakò pote li. E mentnan nou konnen se sa k fè Labib rele l sasèdòs. Se jiska lamò. Donk, nou alèz pou nou pale ak moun yo, nou pa gen kenn strès oubyen kenn ki bagay, men m kwè ke Bondye va soutni kè lòt moun k ap tande m, k ap gade m, pou nou kontinye ede moun yo. E m renmen sa k pase a paske lotonomi de legliz Shalom, se Shalom ki voye m la a nan non yo. Yo met ansanm, les membres de l'église yo tout ansanm avèk nou. Nou pa t gen lòt gwoup nou envite, men nou menm les membres de l'église nou met ansanm, nou fè manje, nou prepare. Mwen m gen chodyè manje pa m tou. M gen chodyè vyann pa m tou ki vini la. Donk avèk tout lòt manm nou yo, pou nou wè èske nou ka soulaje moun yo toujou annatandan gen lòt pèspektiv nan solisyon pou la a kote yo ye a. Tan, ban m remonte dan le tan, gon filozòf, Gon filozòf ki rele Socrate ki te pale ke de tès de twa paswa. E Socrate te di ke sètèn fwa gen bagay èske l itil, sètèn fwa èske gen bagay ki kòrèk, se konsa tou gen bagay donk ki pa itil anyen. Mentnan, mwen m panse ke on fwa, de fwa, se sa nè two, sa nè two. Ou kontan wè pèp ou an? Absoliman. Mentnan, m t ap elabore pou m di ke de fwa, une fwa, de fwa, c'en est trop. Mentnan, nou aprann tou bati. Nou aprann bati, men nou pa aprann mache dans le vent. Donk, si nou chita ap fè de bagay dans le vent, donk m pa kwè n gen tan pou n pèdi twòp sou latè. N ap fè egzakteman sa n gen pou n fè a. E se sa k fè mwen menm m done m nan chanje rapidman. Nou vin la otomatikman. Se premye kan w ap vizite? M pa vizite premye. Bon, sa fè dezyèm kan, men lakay mwen se yon kan li ye, my friend. So m nan kan chak jou. M nan kan lakay mwen chak jou. Kisa nou pral fè pou moun yo ankò aprè vizit sa ke pastè Muscadin fè jounen jodi a? Monchè, ban m ba w. M p ap choute dans le vent non, mèt la. Mwen m pa otonòm pou tèt mwen. M otonòm apati de yon asanble. Yon asanble gen 5000 moun. Donk dimanch, m pral fè rapò ba moun yo. E mentnan, menm jan nou fè l avèk moun ki nan kan legliz Shalom yo, mwen sèten ke nou kapab fè sa osi avèk lòt moun. Menm si nou pa konnen, menm si nou pa konnen kisa nou pral fè egzakteman, men m sèten ke yo va jwenn autre chose ki kapab ede yo kanmenm. Vwala, zanmi entènot, jan ke nou kapab konstate la, la, pastè André Muscadin li menm ki se yon potansyèl fiti kandida a la prezidans, ebyen jounen lendi 18 me 2026 lan li menm, li vin vizite moun ke nèg a zam mete deyò ki nan kan 3 me an. Nou gen ensekirite, nou leta pèpè, nou leta vòlè, nou leta vòlè. Nou gen eleksyon. nan peyi a pou kote yon moun nou vle. Muscadin vire bagay. Se ti manje m pot pou nou pou le moman. N ap gade ba yo pou n wè jan yo ye. Epi pwobableman n ap fè yon pwomès kisa nou ka fè. Ok? Bondye beni.